Yo, Zo, sa k gen la? Monchè, nou la n poze, papa. Ah, n ap jere ti fredi nou, papa. Fredi a, nou bwè yon gwòg, nou pa ka rele non pou n bwè. Ah, bagay yo rèd, bagay yo rèd, menn. Kòman madanm ou ye menm? Monchè, mwen m pa gen madanm, monchè. Ti mennaj. Se sa l ye, frè. Monchè, ah, madanm mwen la, papa. Madanm mwen poze, menn. Ou te di l t ap ba w pwoblèm semèn pase, sa k pase? Tout bagay rezoud kounye a? Nou jere sa, monchè. Nou jere sa. Se sa, fò aprann jere relasyon. M apèn sot fè yon ti videyo la, papa. M apèn fè yon ti videyo la, menn. Ti videyo m voye ba, m te voye ba yon demwazèl, menn. Ti videyo sa m apèn fè l. Nèg ap byen frape. Ah, ou konnen, papa, lòt semèn nan la m gen pwojè m al Kafou lòt semèn nan la. Ok, ok. Mè wi. Apre sa. Apre sa. Nou la, nou poze, nou poze, menn. N ap gade kòman moun yo ap chill. Monchè, m sot kwaze yon demwazèl la menn, yon ti demwazèl menn. Ti demwazèl la tèlman anfòm menn. Pa di m. E ou gen chans monchè, ou toujou gen chans kwaze. Monchè, pandan m ap pase, m wè demwazèl la, m tèlman fistre de demwazèl la, m al frape yon dam menn. Nan dam nan tonbe di m, tonbe di m ki bann mo dwòl. M pa okipe dam nan menn. M pa okipe dam nan, kounya la m deplase dam nan mande m èske m fèk desann. Monchè. Yo pa konn se nèg vil ou ye. Monchè, gen de pafwa menn w ap pase menn, gen de se moun menn, eksprè moun yo fè, moun yo gon jan yo mache menn, pou yo sedwi w menn. Menm jan a medam TikTok yo. Monchè medam TikTok yo. Yo vle fè nèg fou menn. Bon, si m gon ti yon nouvo la, yon nouvo. Atansyon papa, ou lage tèt ou nan bagay sa tou menn. Bèl ti bagay, bèl ti bagay. Byen kanpe. Depoze n ap depoze baz. Bèl fòm. Wi, wi. Non, m pa nan tenten non frè. Pa gen pwoblèm. E lage n ap lage wi menn. Bonswa. Bonswa madmwazèl. Avan m ap pale, Bonswa ou pap reponn? Bonswa demwazèl. Bon, koulye m te gentan ap demwazèl. Non e jan m wè de moun ap pale. Pa fè m tande konsa, e sa eben se sa k pa bon atan pou mwen an menm? Kòman sa? Kòman kòman sa? Ekskize madam fò w konn kòman pou w pale a moun tande, lè w rive bò kò moun fò w konn. Mwen pap pale avè w mesye. A pa ri m pap pale. Wi, sa gen. Èske fò pa gen tan pou mwen menm? Kòman m pa gen tan pou ou an? Di m non, ou pa bezwen m ankò, tankou mwen m pa fanm, ou pa mennen m fon ti sòti, m pap fè zong mwen, ou chita nan enpav. Ebyen, depi ou wè m pap mennen w sòti, m pap mennen w fè shopping. Plas ou pa la. Kòman plas mwen pa la? Wi plas ou pa la. M pa bezwen w ankò, sa k pase? Kòman w pa bezwen m ankò? Ou te sipoze gentan libere lespri m deja. Ah, se te lontan, e pa kounya. M pa bezwen w ankò. La, gade byen pou w wè. Gade byen pou wè si m se yon moun ki pa ka vin. Ah, se te lontan, e pa kounya. Kòman e pa kounya? Se pa kounya, m pa bezwen w. Chita w ap bay moun pwoblèm, bay moun pwoblèm, tout kote moun ye w ap vin bay pwoblèm. Manzè rann. Kiyès ki manzè a? Pa fè bagay konsa. Manzè rann lavi m enposib. Monchè, pa antre m nan bagay nou tande frè. Ey, pou m byen di w, depi avè w, sa k rele ekonomi anyèl la, m pa fè sa ditou non. Gen anyèl, m pa fè sa ditou non. Se depans anyèl ou fè m fè senpleman wi.